Bonjour, bonsoir, sa pral depan de kilè ke ou menm w ap gade videyo sa. Chnid tounen ansanm avèk yon nouvèl videyo pou ou. Jodi an, nou pral bay yon ti zen, yon ti zen tou piti guys. Jan ke nou kapab remake l lan, nou pral pale de 3 moun, de 3 moun ke nou menm nou petèt kapab inyore yon seri de verite apwopo de 3 moun sa yo. Ranje ti chèz ou, nou pral mete koze pou ou jodi a. Si ke ou menm ou poko abone ansanm avèk chanèl lan, m ap envite w fè sa kounya pou pa rate yon grenn nan ti zen nou yo. Jan ke m di nou an guys, pral gen zen, pral gen bagay, pral gen koze ki pral fèt sou chanèl sa. Ok, pral gen koze, pral gen bagay ki pral fèt sou chanèl lan. M espere ke ou abone. E ou menm tou ki te gentan abone ansanm avèk chanèl lan, mwen remèsye w, kontinye pataje pou nou pou chanèl lan kapab avanse. Jan n kapab remake l lan la, premye moun nou pral pale de li se jèn demwazèl sa ke nou tout ka konnen sou rezo an. Yon jèn demwazèl k ap bay sou tout Facebook, sou tout rezo sosyo yo, men gen anpil verite ki kache dèyè demwazèl sa ke n ap gade la, ke nou menm nou ka petèt pa konnen. Mwen fè videyo sa jodi an se jis pou nou kapab rele aba yon seri de bagay ki pa bon nan sosyete nou an. Nan sosyete ayisyèn nan gen anpil bagay k ap pase sou rezo yo la ki pa ok ditou. Ebyen jan n ap gade jèn demwazèl sa la, li fòme yon konpayi ki ap ede plis pase 11 mil jèn ayisyen ki ap travay ansanm avèk telefòn yo. 11 mil jèn ayisyen ki ap yon fason temwanye de kisa konpayi demwazèl sa fè pou yo. Sa ke nou menm nou ka pa konnen. Ebyen rezon ki fè mwen di, ki fè mwen di ke nou pral rele aba sa k pa bon nan sosyete nou an. Poukisa? Rezon an se paske nan sosyete pa nou an, nou plis vle aplodi sa k pa bon ke sa ki bon. Poukisa k fè m di sa? Si se jèn ki ap monte sou rezo an, ki ap di vye bagay, ki ap vann kò yo sou rezo an, nou menm n ap toujou wè plis moun ap pale de sa. Plis moun ap pale de jèn sa yo, de jèn ki ap montre kò yo, ki ap montre yo nude, ok, sou rezo an, n ap toujou jwenn moun sa yo, yo, nou plis fokalize nou sou yo. Men moun ki deside pou l ede nou avanse, moun ki deside pou ke li menm li mete men ansanm avèk nou, pou ke li menm li ede nou avanse ansanm avèk teknoloji an, le pli souvan, n ap toujou jwenn se moun sa yo ke sosyete pa nou an pa fokalize sou yo. Ebyen se sa k fè m di nou jodi an, nou gen yon chanèl pou n bay zen ki pozitif, ok, zen ki pozitif, tout sa ke ou menm ou pa t konnen, ou menm ou te inyore, w ap jwenn li sou chanèl sa. Ebyen, ou kapab entegre konpayi jèn demwazèl sa ke ou menm w ap gade an la ki toujou ap ba ou konsèy sou rezo an, ou kapab entegre konpayi l lan pou ke ou menm ou avanse ansanm avèk tèt ou. Nan moman n ap viv lan la, gen yon telefòn nan men w, se gen tout le savoir du monde. Ebyen, gen yon lòt jèn ankò ke nou menm nou pral pale de li nan videyo an, jan ke nou kapab gade l lan, nou kapab wè se yon jèn mesye, ok, se yon jèn mesye ki li menm ap fè menm travay lan toujou. Le pli souvan, ou p ap jwenn yon grenn moun nan sosyete pa nou an ki ap pale w de moun sa yo. Poukisa? Paske moun sa yo, yo menm, yo p ap fè sa ki mal. Yo p ap fè yon bagay ki pa bon. Y ap chèche fè yon bagay pou ede jèn ayisyen avanse. Ou p ap janm tande yo pale w de moun sa yo. Ou p ap janm tande moun sa yo pase nan gran, nan yon seri de gran paj, ok, sou rezo an. Paske moun sa yo p ap desann pantalon yo, moun sa yo p ap fè vye bagay. Se bon bagay ki ka ede jèn ke yo menm y ap fè. Jan ke n ap gade l lan la, mesye sa a ke nou ap pale de li an, mesye sa ap montre, ap aprann jèn kijan yo kapab kreye yon biznis pou pwòp tèt pa yo, pou ke yo menm yo avanse. Ou p ap janm jwenn yo pale w de moun sa yo. Ou p ap janm jwenn yo di w al follow paj moun sa yo. Ou p ap janm jwenn yo di w al swiv moun sa yo. Paske moun sa yo p ap fè yon bagay ki pa bon. Paske nou menm Ayisyen, nou plis renmen aplodi sa k pa bon ke sa ki bon. M ap envite nou gade ti videyo sa. Gade ti videyo sa, pran san nou pou n konprann sa ki ti ladan l lan. Pran san nou, pran tan nou pou n fon ti konprann, pou n egzamine nou menm Ayisyen jiskou nou kapab rive. Depi nou tande fè lajan fasil, lòlòj nou chavire. Nou prè pou nou vann pwòp tèt pa nou, fanmiy nou, tout sa ke nou posede sèlman pou nou ka gen lajan fasil, pou nou ka fè siksè fasil. M pa janm konnen yon kote ke yo di w ka fè lajan fasil. Depi konpayi sa yo vini, lòlòj nou pati. Yo di nou kouche nan kabann nou, envesti lajan ap monte. Nan 1 an ankò nou gentan rele tèt nou milyonè. N ap tann pou nou rele tèt nou milyonè san nou pa t travay pou li. Se konsa yo fè lajan fasil non. Depi yon lòt nasyon oubyen yon kominote etranjè vini avèk yon grimas, li vini avè l nan kominote pa nou an, swa l vini nan kominote afriken yo, oubyen l vini nan kominote ayisyen yo plis. Pou ki rezon? Se paske yo konnen ke ou menm ou pa abitye avèk travay, depi w tande fè lajan fasil, se sa ke w ap chèche. Se rezon sa, anpil nan nou ap kriye nan moman. Ou mèt joure m anba videyo a. Nan chèche lajan fasil, nou gen pou nou kase pye nou, nou p ap janm ka wè siksè, se nan vitrin n a wè. Gen siksè san travay? Se sèl nan liv pa nou an m tande gen siksè san travay. Depi nou tande koze fè lajan fasil, lòlòj nou chavire. Nou prè pou nou vann tèt nou, fanmiy nou, tout sa ke nou posede. Yè maten m leve gen moun k ap kriye ki pèdi 1000 konbyen dola, 2000 konbyen dola e plis. Se pa premye fwa e se pa dènye fwa ke nou pral pèdi lajan konsa. Te gon pakèt lòt konpayi ki soti ki vini nan kominote pa nou an. Nou pa konn mèt yo, nou pa konn pye yo, nou pa konn kote yo baze, nou pa konn ki fonksyon konpayi sa yo, nou mete tout nou menm ladan yo. E nou prè pou nou defann konpayi sa yo. Men lè ke Ayisyen parèy ou kreye, ou kraze l, men w ap tann pou travay avèk wobo. Aktyèlman la Shama Promo gen plis pase 11 000 jèn k ap travay ladan l. Men èske w te konnen nan mwens ke kèlke mwa, biznis ki rele CQR la ki fenk sot vini an, li gentan ranmase plis pase 400 000 Ayisyen ki envesti kòb kay yo, kòb tè yo, tout bagay sa yo. Nan espas 1 an edmi, nou pral gen 2 zan an jiyè depi Shama Promo kreye. Nou bay anplwa ansanm avèk plis pase 11 000 moun, jèn kon granmoun. Ou gen aksè pou w ap vann, ou gen pwòp website pa w ki gen non w ladan l, ou gen pwodui ke w ka vann a kliyan, nou ba w kou anglè, espanyòl gratis, gen plis pase yon fason nou pèmèt ke ou menm ou ka antre lajan. Nou pa egzije w peye yon goud le mwa, nou pa mande w 500 dola, nou pa mande w 1000 dola e plis. Èske w konnen nan espas de 1 an edmi nou pral gen 2 zan nan jiyè a la, nou gen 11 000 konbyen ajan ladan l? Ebyen, lè CQR la antre, nou gentan wè ke l genyen plis pase 400 000 Ayisyen ki envesti kòb tè, kòb lekòl, kòb yo te prete, yo mete 1500, 2000, 10 000 dola nan yon biznis wobotik ke yo pa menm konnen. So, apre sa, nou pral di nou bezwen fè siksè. Ki bò sa? Yo fenk kare pran nou nan meray. Espas de 1 an edmi an, lè ke nou ap pale de Shama Promo, w ap wè gen moun ki di konsa, oh, m pa t konnen si m te bezwen aprann. Oh, nou bay kou tou. Oh, mwen m se lajan fasil m bezwen fè. Depi nou tande lajan fasil, nou kouri, nou fou. Men depi nou tande mo travay, nou alèji ansanm avèk li. Se sa k fè depi m ap pwomote Shama Promo oubyen m fè yon videyo sou Shama Promo, mwen di si w prè pou travay, ou detèmine pou w avanse ansanm avèk nou. Men CQR lan di w antre, vin depanse lajan w, mete lajan w, nou pral fè l grandi pou ou pandan ke w kouche nan kabann. Se pa sèlman li menm ki te vini konsa non, te gen Petron Pay, te gen Tiris, te gen yon pakèt nan yo. E gen yon pakèt k ap vini ankò. Yo, le pli souvan yo ale nan kominote tankou Ayiti, yo antre Ayiti, y al an Afrik, y ale kote ke yo konnen lespri nou pòv, paske nou pa abitye avèk opòtinite travay, nou vin alèji a travay la, men nou vle siksè a rapid san ke nou pa travay. So, èske w panse ke yo p ap pran nou ankò? Y ap pran nou plis toujou. Demen, si Dye vle, gen youn k ap prepare pou nou la. Nan kèlke mwa sa a, plis pase 400 000 Ayisyen antre nan CQR sa a. Gen lòt ki pral vini, wi. Gen lòt biznis ki pral ateri sou nou nan lòt fòm, n ap pran pi rèd ladan yo. Paske se biznis lòt nasyon. Nou pa menm konn kiyès ki te kreye l. Nou sèlman tande yo kreye yon platfòm, ou mete lajan w ladan l, w ap gade l nan vitrin, ou pa manyen l. Daprè ou menm, moun ki nan CQR yo te touche lajan? Yo pa t janm touche lajan. Y ap gade yon kòb, y ap pwomote, y ap rele anmwey, yo fyè de li menm. Aprè lè 4 mare 50 oubyen jan l ye a, kisa k pase? Se lè sa w ap tande ke yo pa t janm touche lajan vrèman. Se lè sa w ap tande se kòb yo te prete. Se lè sa w tande se ponya ke yo te pran, kòb yo te ba yo jere, yo gaspiye lajan moun ki te ba yo jere lajan. So nan espas de 1 an edmi sa, si Shama Promo, jèn Ayisyen te konn valè l, nou t ap gen plis pase 1 milyon jèn Ayisyen ki ankadre, k ap travay, k ap aprann. Ou konn konbyen kòb ou bezwen pou kreye yon website? Ou konn konbyen kòb w ap bezwen pou aprann vann sou Amazon? Ebyen Shama Promo ofri l gratis avèk jèn li yo. Nou poko janm konprann se nou menm ki pwòp sovè tèt pa nou. Chak fwa yo vle anrichi tèt yo, yo vin nan kominote pa nou an, yo avegle nou. Anpil nan nou konn reyalite a, n ap joure, n ap di betiz pou biznis sa yo ki antre a, pandansetan nou pa konn pye l, pa konn tèt li. Gen anpil ajan, lè ke yo rankontre avèk yon moun deyò a, epi y ap pwomote Shama Promo, moun nan gen dwa di, o mwen menm, m pa antre nan bagay ayisyen, o bagay pou w ap aprann, gen anpil jèn ki te anndan Shama Promo ki kouri al nan CQR. Pou ki rezon? Paske CQR lan di y a pral fè lajan pandan ke yo kouche nan kabann yo. Pandansetan Chama Poron montre yo kòman pou yo travay. Konbyen kòb ou t ap bezwen pou aprann konnen kòman pou kreye yon website? Konbyen kòb ou t ap bezwen pou aprann mond e-commerce lan? Konbyen kòb ou t ap bezwen pou aprann konnen kòman pou vann sou Amazon, kòman pou fabrike de pwodui? E konbyen kòb ou t ap bezwen pou gen yon website, yon store ki gen non w ladan l ki gen plis pase 50 pwodui, yon konpayi mete sou li pou ou pou w ap vann ansanm avèk kominote nasyonal e entènasyonal la? Men non, n ap chèche lajan fasil paske tout sa yo rezime avèk travay, fò w travay pou touche. Dèske yo pwomèt yo, yo pral fè yo rich, yo pral ba yo kòb chak jou. Nan on ane, Ayisyen an gentan reflechi l pral milyonè avèk yon biznis ke l pa menm konn anyen de li menm. Men sa m kapab di, nou wè sa k pase nan konpayi ki sot ale an la, se yon bagay pou n aprann reflechi nou menm Ayisyen pou nou bay pwodui lokal nou yo valè, pou nou bay sa ke Ayisyen kreye valè. Se vrè nou toujou ap di Ayisyen pa konn kreye sa ki bon. Si ou menm ou se Ayisyen, ou di Ayisyen pa konn kreye sa ki bon, ou deja mete l nan tèt ou. Ebyen l ap kontinye travay nan lespri w, se sa ki nan lespri w ki ap reflete sou kò w. Ebyen pliske ou mete nan tèt ou, Ayisyen pa janm kreye yon bagay ki bon, ebyen nan kouri dèyè bagay blan fè, nou p ap janm kreye pou tèt nou, nou p ap janm avanse. Ebyen aprè sa k fin pase an la, nou pral rantre nan konsyans nou. Sa ka rive, ou gen dwa pa renmen sa k di yo nan videyo an. Difè ke ou menm ou pa renmen l, sa pa vle di ke l pa verite. Se te yon plezi pou ke mwen menm m te ansanm avèk ou sou chanèl lan. Pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan, like, epi pataje pou kapab ede chanèl lan grandi. Mwen di mèsi ansanm avèk ou menm ki te pran tan w gade videyo sa, ou menm ki pral pataje. Mèsi.